frè m yo, sa k ap fèt? Kòman nou ye? M salye nou, m espere nou anfòm avèk pouvwa Granmèt la. Avan m kòmanse, kite m pwofite okazyon sa a pou m mete jenou m atè pou m salye e Nancy ak Sébastien, e 2 dansè, le masculin remporte sur le féminin, e sa k fè m di dansè, e ki t ap soti nan repetisyon e Misty Jean, ke yo pran bal e yo alafwa brile an menm tan. M espere chak nan nou anfòm. E m panse jodi a, se youn nan bagay anpil nan nou ka pa pwofite pou nou pale de li, paske poukisa? Paske nou ka petèt ap pran lapati, oubyen gen nan nou ki ka di sa pa konsène nou. Men jodi a, lè yon inosan tonbe, fòk gen moun ki pou fè le pwen, fòk gen moun ki pou eklèsi sa k ap fèt la. E timoun yo soti nan repetisyon e Misty Jean, kot ki gen pou l al fè yon pèfòmans nan jou ki gen pou vini yo. E Misty Jean, timoun yo te nan machin Misty Jean. E timoun yo abite Kafou. E Misty Jean depoze yo Petyonvil aprè 10 zè di swa pou y ale Kafou. Nou konnen deja e nou gen yon pwoblèm de transpòtasyon an Ayiti. Sa a se deja yon bagay pou nou met aksan sou li. Sa trè enpòtan. E m pa prale pou m di ke timoun yo Misty Jean konplis nan lanmò yo. Non. E pa sa m vin di. E pa sa m vin di. Men, Misty Jean s on moun e m si e sèten ki konn kijan Lèzetazini fonksyone. Menm lè Ayiti pa Etazini, men Etazini ki Etazini, lè w depoze yon moun lakay li, ou sipoze fè si ke w kanpe devan pòt lakay moun nan, until moun nan rantre anndan lakay li ou ka deplase. Paske kèlkeswa nenpòt sa k pral rive moun nan, si w deplase avan l rantre lakay li, ou gen yon pakèt kesyon pou al poze. Alò ke yon timoun prale jis Kafou, w depoze l nan lakou Petyonvil, aprè 10 è di swa, sa sa vle di? E non sèlman timoun sa yo, yo tire yo, e yo fin tire yo, yo brile yo. E gen bagay ki di, te gen yon konpetisyon ki anraje anndan e twoup e repetisyon tout moun ki te patisipe nan, ki pral nan pèfòmans ansanm ak Misty Jean. Kote ke dansè pa vle wè dansè, e dansez pa vle wè dansez. Te gon ti bif, te gon ti konpetisyon. Youn pa t vle wè lòt. E m pa yon nèg ki gon yon eridisyon e kòmsi ki yon ti jan elve an se ki konsène la pedwokriminalite non. Sa li klè. Men, kèlkeswa moun ou tire, ou brile l aprè, li gon aspè mistik anndan l e l gon aspè pèsonèl. Ann pa bay tèt nou manti. E sa fin pase, Misty Jean te okouran ke timoun yo mouri, ke timoun yo brile. Aprè plizyè jou, ou pa janm di anyen, se kou fanmi timoun yo ap pran medya, ap pale, ap kriye, sè frè ap rele anmwey, lè sa ou pral fè yon moute sou Facebook oubyen Instagram, ou pral fè yon deklarasyon. Hein? Li te ka ti sè w, li te ka ti frè w, li te ka nenpòt nan nou. Men ann jije bagay la nan tout entegralite l. Poukisa Misty Jean te konnen timoun yo mouri avan l pa t janm te di yon mo? E le pire, se nan deklarasyon Misty Jean li pral deklare ke li swete ke timoun yo jwenn jistis. De ki jistis w ap pale Misty Jean? M pa janm di si ou konplis non. Men ann jije bagay la nan jan l sipoze. De ki jistis w ap pale ke timoun yo pral jwenn? Jacques Roche te jwenn jistis? Hein? Kòman patnè a rele? E Jean, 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 Dominique te jwenn jistis? Hein? Patnè yo tiye dènyèman nan gran ravin nan, Vladimir, jounalis lan, li te jwenn jistis? De ki jistis w ap pale? Tout koukouj klere pou je yo, tout moun depi w mouri ou antò. Timoun yo mouri inosamman. Men, lanmò timoun yo gon aspè de sakrifis ki egziste anndan l. Ann pa bay tèt nou manti. Jodi a anpil nèg ka pa vle pale de li. Anpil nèg gen dwa ap fè bagay sa, oh sa pa konsène m. Non li pa ka konsa. Nou pa ka ap viv konsa. Timoun sa yo te ka bèl e byen prezan, pral itil peyi yo, pral jwe de wòl anndan peyi yo trè enpòtan. Ann serye mèt la. Nou pa ka rete konsa pou yon sosyete ap degrade nan nivo sa non mesye. Nou pa kapab non mesye. Poukisa Misty Jean pat ka asime responsabilite l, timoun yo vin nan twoup de dans ou, yo vin nan bagay yo vin a twoup de dans yo pou pèfòmans ou, ok si w ap depoze moun nan lakay li, ou pran l ou mennen l lakay li, ou pa kapab si l ap dòmi nan andwa l dòmi. Men kijan pou depoze l nan bout wout demen maten e yo jwenn li pran bal nan tèt, bal nan kè, epi yo brile l met sou li. E fanmi timoun yo ta menm ale konfime ke timoun yo pa t nan pwoblèm pèsonèl a pyès lòt moun, sa nou pa konnen l, nou pa rantre ladan l. Men sepandan, gen yon pakèt kesyon ki pou poze, e sa nou pa ka rete dòmi sou li. Hein? E Misty Jean m panse ou gen yon responsabilite anvè famiy timoun sa yo. Ou gen yon trè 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 grand responsabilite anvè famiy timoun sa yo. Paske yo te vini pou ede w, yo te vini pou sipòte w. Wè sa m ap.